Premye minis, ou pale de kòripsyon, e se kòripsyon an ki toujou, ki sous pwoblèm peyi Dayiti, se sa l ye. Sèl sa mwen m konnen, si tout bon vre, ou vle konbat kòripsyon, si tout pouvwa ta dakò pou fè sa, m gen enpresyon fò ta konstwi yon prizon, yon prizon k ka pran 400, 500 mil moun. Wi. Pou depite, senatè, jij, tout moun. E m gen enpresyon tou, jan w pale a, se kòm se Willo Joseph k ap pale. Si se tout bon premye, sa ap mande pou konstwi yon ti simityè modèn. Paske ann Ayiti gen yon pwoblèm, e pa ri. N ap arete moun pou n arete met nan prizon, men gen de nèg ou pa ka ni arete yo ni egzile yo. E yo se pwoblèm peyi a, tout tan yo egziste, nou p ap chape. Alòs, nan pale de arestasyon, jije, mete nan prizon, nou gen yon ansanm de moun n ap ka arete, n ap ka met nan prizon. Men nou konnen gen de nèg nou p ap ka ni arete, ni egzile. Kidonk, e tout tan yo la, nou p ap pase. Bon. E mwen menm, m ap klè. Lajan Petro Caribe, m pa pale ladan l prèske. Oubyen m poko pale. Paske m pa pral pale pou pale. Paske tout sa w wè k ap fèt la yo se bwi, bagay, bann devan, manifestasyon, tout se bwi toujou. Paske le jou gon jijman reyèl, gon bagay serye, pi fò nèg p ap mache nan lari isi. Mwen menm ki di sa. Sa vle di, m pa vle pou ke m al plede pale epi pi devan pou m wè se Willo k anba kòd oubyen se Willo k mawon, m pa vle pale. Paske mwen m konnen depi lè Petro Caribe vin isi, san m pa tounen paj istwa, rès ba yo dèyè, mwen konnen se depite, se senatè, se yon ansanm de gwo nèg ki vòlè tout lajan. Mwen di depi lè Petro Caribe vini, m te nan komisyon lè m te depite. E mwen sonje, mwen di w, moun ki plis vòlè lajan sa a tou, se pa sèlman Lamòt, lòt moun y ap lonmen non yo non. Ou genyen yon lo depite, mwen di w se pa sèlman moun y ap lonmen non yo a. Mwen di ke gon pakèt depite, gon pakèt senatè, lè y ap mare, e zèl y ap pouse pou yo vole. Kidonk, mwen pa vle kontinye sou li, m ap swiv. Mwen menm, m ap al atake mal la dirèk, m al nan rasin.